Alelouya, glwa. Mèsi Seyè. E maten an nou salye chak byeneme, chak frè, chak sè k ap tande nou nan lè sa. Kote se moman de silans pou nou pale avèk Seyè a. Nou beni non Seyè a pou chak grenn moun ki deja fè entèvansyon yo, k ap kite vrèman kabann yo nan lè sa pou yo lamante nan pye Bondye. Nou pral li nan Som 133. Som 133. Ala bèl bagay! Ala bon sa bon lè frè ak frè ap viv ansanm! Se tankou yon lwil santi bon yo vide sou tèt Arawon, k ap koule sou bab li, desann nan kou rad li. Se tankou yon lawouze ki sòti sou mòn Emon, k ap desann sou mòn Siyon yo. Se la Senyè a pwomèt pou l bay benediksyon l, lavi ki p ap janm fini an. La parole du Seigneur. Nou sot li nan Sòm 133. Sòm 133 se yon sòm de David. Maten an, nou wè ke Sòm 133 di ala bèl bagay, ala bon sa bon, lè frè ak frè ap viv ansanm. Se tankou yon lwil santi bon yo vide sou tèt Arawon, k ap koule sou bab li, desann nan kou rad li. Tankou lawouze ki sòti sou mòn Emon, k ap desann sou mòn Siyon yo. Se la Seyè a pwomèt pou l bay benediksyon l, lavi ki p ap janm fini an. Nan lè sa a, sèvitè, lè n ap li bèl pawòl sa yo, nou wè ke kòman Seyè a pwomèt ke tout sa n ap fè lè frè ak frè ap viv ansanm, se bèl bagay. Nan Sòm 133. Men wi, se bèl bagay. Ki vle di nou dwe gen yon lanmou ki manifeste nan mitan nou. Yon lanmou ki vrèman e fon anndan kè nou. Paske e lè nou gade nan Matye chapitre 5, le vèsè 9, li di benediksyon pou moun k ap travay pou lèzòm viv byen youn ak lòt. Paske Bondye va rele yo pitit li. Nan Sòm 133, li di se bèl bagay lè frè ak frè ap viv ansanm. Li vle di se enpòtan pou nou lapriyè pou tout frè nou yo, sa ki dan linyorans, sa ki pa kapab, sa ki pèdi konfyans yo, sa ki pèdi asirans yo, sa ki pèdi konviksyon yo. Se nòmal pou nou lapriyè pou yo, paske nou ta renmen ke yo viv ansanm. Se sa l di nan Matye 5 vèsè 9 la, ki di benediksyon pou moun k ap travay pou lèzòm viv byen youn ak lòt, paske Bondye va rele yo pitit li. Se yon gran benediksyon. Ou menm k ap lapriyè pou frè w yo. Lè yo nan difikilte, ou menm k ap bat pou yo rekonsilye. Se yon benediksyon ke Seyè a mete sou lavi w. Se moman de priyè nou maten an. Ala bèl bagay, ala bon sa bon lè frè ak frè ap viv ansanm. Ebyen, se moman pou nou pwostène devan Seyè pou tout frè nou yo, pou tout sè nou yo. Sa yo ki an difikilte, sa yo ki an nesesite lapriyè. Gen de moun ki an nesesite lapriyè. Gen de moun ke menm ke yo ta fè tout jenou yo, tout tan yo, yo sou jenou yo, y ap lapriyè. Men yo bezwen ke èd de lapriyè. Yo bezwen ke ou menm pandan w ap priye pou pwostène sou jenou yo, sou jenou ou pou pale avèk Seyè a pou yo. Yo bezwen èd priyè ou tou, paske yo santi yo fèb, pafwa yo konn tèlman santi yo pa kapab, yo fèb, yo dekouraje. Pafwa yo konn apiye bò kabann nan pou yo ta lapriyè, dòmi pran yo. Dòmi pran yo. Yo santi yo fèb. Gen de moun ki tèlman bezwen èd priyè w. Yo nan nesesite priyè tankou lè yo swaf, tankou yon moun ki swaf dlo ki nan yon solèy. Yo nan nesesite èd priyè w. E nou konnen ansanm, lè nou kenbe men, lè n ap lapriyè ansanm, lè nou fon chèn nan pye Seyè a, nou konnen sa trè byen, ke chèn sa li menm, e se yon chèn ki fò, se yon chèn ki fò, n ap lapriyè ansanm, paske se sa l di, se pou nou lapriyè. Pou nou pa tonbe nan tantasyon. Li di nan Matye chapit 26, le vèsè 41, Pa kite dòmi pran nou. Lapriyè pou nou pa tonbe nan tantasyon. Lespri nou byen dispoze, men kò nou fèb. Ki vle di nou bezwen lapriyè. Nou bezwen lapriyè. Nou bezwen èd lapriyè e nou bezwen pwostène devan Seyè a pou nou lapriyè tou paske lespri nou byen dispoze men kò nou fèb. Kò nou fèb. Nou bezwen lapriyè. Nan Matye 5 vèsè 44 li di mwen menm men sa m ap di nou. Renmen tout lènmi nou yo. Lapriyè pou moun k ap pèsekite nou. Se sa. Nou dwe renmen tout moun ki bò kote nou, tout moun ki alantouraj nou. Nou dwe renmen yo. Paske se sa l di nan Sòm 133. Nan Sòm 133, li di, ala bèl bagay, ala bon sa bon lè frè ak frè ap viv ansanm. Ki vle di se bèl bagay. Lè ou gen yon frè bò kote w k ap pèsekite w, ou dwe lapriyè pou li. Poukisa pou lapriyè pou li? Pou Bondye chanje lavi l, pou nou ka viv byen, pou nou viv ansanm. Paske lè n ap viv ansanm, se bèl bagay li ye. Lè ou gen yon frè ki bò kote w, alantouraj ou, yon vwazen k ap pèsekite w, ou sipoze lapriyè pou li, pou mande benediksyon pou li. Se sa l di nan Matye chapit 5 vèsè 9 la, Benediksyon pou moun k ap travay byen, pou lèzòm viv byen youn ak lòt. Paske Bondye va rele yo pitit li. Lè w fè sa, nan Matye 5, 44, li di, se mwen menm men sa m ap di nou, renmen tout lènmi nou yo. Se sa, se menm pawòl sa l di nan Matye 5 vèsè 9 la. Ki vle di lè w ap travay pou lèzòm viv byen youn ak lòt, sa ki an rayisans yo, sa ki pa konprann yo, sa ki pa gen konesans de lapawòl yo. Wi, sa ki pa gen konesans de lapawòl yo, se pou nou lapriyè pou yo. E Bondye va ban nou benediksyon. E benediksyon pou moun k ap travay pou lèzòm viv byen youn ak lòt. Se sa l ye, ki vle di nou va resevwa benediksyon Bondye nan lavi nou. N ap lapriyè pou yo. Nan 1 Jan chapitre 4 le vèsè 7, li di se pou nou youn renmen lòt, paske renmen sòti nan Bondye. Renmen sòti nan Bondye. Moun ki gen renmen nan kè yo, yo se pitit Bondye. Tout moun ki gen renmen nan kè yo se pitit Bondye yo ye. Yo konn ki moun Bondye ye. Epi di nou sipoze manifeste lanmou sa anndan kè nou. Nou sipoze manifeste lanmou sa nan lespri nou. Nou sipoze manifeste lanmou sa lakay nou. Poukisa pou n manifeste lanmou sa? E pou nou kapab vrèman renmen frè nou yo, renmen sè nou yo. Lè sa n ap resevwa benediksyon ki sòti nan Bondye. Wi, n ap resevwa benediksyon ki sòti nan Bondye. Ala bon sa bon pou moun k ap renmen lavi san repwòch. Pou moun k ap mache daprè lavwa Seyè a. Ala bon sa bon pou moun ki kenbe prensip li yo, pou moun k ap chèche obeyi l ak tout kè yo. Se sa l di nan Sòm 119, vèsè premye a 2. Ala bon sa bon pou moun k ap mennen yon lavi san repwòch, pou moun k ap mache daprè lalwa Seyè a. Ala bon sa bon pou moun ki kenbe prensip li yo, pou moun k ap chèche obeyi l ak tout kè yo. E nou wè li di, le pi gwo kòmandman se renmen. Lè n ap li nan liv Women, nou wè gran kòmandman Seyè a se renmen Bondye ak tout kè w, ak tout nanm ou, ak tout lespri w. E renmen moun ki bò kote w yo. Renmen frè parèy ou menm jan ke ou renmen pwòp tèt pa w. Se la li di nan Sòm 119 vèsè premye a 2 an, ki vle di, li di sa bon pou moun ki kenbe prensip yo. Prensip Seyè a. Lè w kenbe prensip sa se bèl bagay. Lè nou li nan Sòm 133, ala bèl bagay, ala bon sa bon, lè frè ak frè ap viv ansanm. Lè w renmen frè parèy ou se bèl bagay. E lè w kenbe prensip Seyè a, se benediksyon Bondye w ap resevwa. Lè w ap travay pou lèzòm, pou lèzòm viv byen youn ak lòt, se lobeyisans ou bay Seyè a. Ala bon sa bon. Ala bon sa bon. E nan vèsè 11, li di, Je serre ta parole dans mon cœur, afin je ne péche pas contre toi. Nan Sòm 119 la, vèsè 11, Mwen sere pawòl ou yo nan kè m pou m pa fè peche kont ou. Se bèl bagay. Lè ou rayi yon frè w, kisa w fè? Ou peche kont Seyè a. Ou peche kont Seyè a, paske l di gran kòmandman se renmen frè parèy ou. Lè w rayi yon frè parèy ou, se peche w peche kont Seyè a. Lè w dezobeyi kòmandman Bondye yo, ou peche kont Seyè a. Men nan Sòm 119, vèsè 11, li di, Je serre ta parole dans mon cœur, afin je ne péche pas contre toi. Je serre ta parole dans mon cœur, afin je ne péche pas contre toi. Lè w sere pawòl Bondye nan kè w, ou p ap peche kont Seyè a. Kòman w pral sere pawòl sa yo nan kè w? Ou sipoze li Labib, ou sipoze lapriyè chak jou pou Bondye sanntifye lavi w. Ou sipoze adapte avèk lapawòl Seyè a. Kisa k pawòl la? Pawòl la se Bondye. Kisa w sere nan kè w? Ou sere Lespri Bondye a nan kè w. Paske li di nan Jan premye, nan Jan premye, se pawòl la. Lè w ap li liv Jan, ou wè pawòl la se li menm menm ki Bondye. Au commencement était la parole. Et la parole était avec Dieu. La parole était Dieu. Ki vle di, lè w ap li nan Jan chapitre premye, ou wè kòmansman se lapawòl. Lapawòl la te la avèk Bondye, men pawòl la se Bondye menm li ye. Lè w ap li nan Sòm 119 vèsè 11, li di, Je serre ta parole dans mon cœur, afin je ne péche pas contre toi. Ki vle di, ou sere pawòl la nan kè w pou pa peche kont Bondye. Kisa w sere nan kè w? Se Bondye ou sere anndan kè w, se Sentespri a ou kite manifeste nan kè w. Lè w sere pawòl la nan kè w, kisa pawòl la ye? Pawòl la se Bondye ki gen tout pouvwa. Pawòl la se Jezi ki te mouri sou le bwa di kalvè pou koz de peche nou yo. Wi, se sa pawòl la ye. Maten an, nou pwostène pou nou lapriyè. Avan menm ke nou lapriyè, n ap li kèlke vèsè, kèlke pou nou di w kèlke mo, kèlke konsèy. Paske li bon pou nou sere pawòl Bondye anndan kè nou. Li bon pou nou kenbe pawòl la anndan lavi nou, nan lespri nou, pou nou pa peche kont Seyè a. Li bon pou nou youn viv ansanm avèk lòt, se bèl bagay. Nan Sòm 133, ala bèl bagay, ala bon sa bon lè frè ak frè ap viv ansanm. Se tankou yon lwil santi bon yo vide sou tèt Arawon, k ap koule sou bab li. Se tankou lawouze ki sòti sou mòn Emon, k ap desann sou mòn Siyon yo. Se la Senyè a pwomèt pou l bay benediksyon, lavi ki p ap janm fini an. Se pawòl sa yo ke Lesenyè voye pou nou nan Sòm 133. Li di tout sa ki ekri nan liv la, yo enspire pa Lespri Bondye. Se sa k fè nan Jan premye nou wè au commencement était la parole, la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Ki vle di tout sa ki ekri nan liv la se avèk Lespri Bondye ke yo ekri. Nou sipoze kenbe yo nan kè nou. Au commencement était la parole, la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Je serre ta parole dans mon cœur, afin je ne péche pas contre toi. Sòm 119, vèsè 11. Jan premye. Men frè e sè, nan lè sa menm, nou t ap pataje kèlke ide avèk ou. E se sa l di nan Matye chapitre 5 vèsè 9 la, Benediksyon pou moun k ap travay pou lèzòm viv byen youn ak lòt, paske Bondye va rele yo pitit li. Lè nou ap fè travay sa pou Lesenyè, lè nou ap fè travay sa pou Bondye Toupuisan, lè n ap fè travay sa pou Mèt nou ki se Dye, le Wa dè wa, le Wa de glwa, le Wa! Le grand chef de l'univers, le Dieu d'Abraham, Dieu de Jacob, Dieu de Meshach, Shadrach, Abednego, Dieu Daniel, lè n ap li la pawòl yo, se bon pou nou pwostène, pou nou lapriyè ansanm. Wi, pou nou lapriyè ansanm. Pou nou lapriyè ansanm. Paske li bon pou nou rale moun sou nou. Li bon pou nou rale frè nou yo anba vant nou. Li bon frè nou yo, wi, sa k ap viv dan linyorans yo, sa ki pa konn lapawòl, sa ki ap peri pa fot de konesans nan Oze 4 vèsè 6. Sa ki manke konesans yo, se pa repouse pou nou repouse yo, se pou nou rale yo sou nou. Se pou nou rale yo sou nou. Piga nou repouse moun. Paske gen pawòl nou di moun. Gen pawòl nou di moun, mè frè e sè. Pawòl sa ap rete yon sikatris anndan kè moun nan. Gen pawòl ou di moun, pawòl sa ap rete yon sikatris nan moun nan. Pawòl sa moun nan p ap janm bliye l, menm ke li ta rive byen avè w. Men pawòl sa p ap janm sot sou kè l. Ann pa repouse moun sou nou. Ann pa repouse moun sou nou. Ann renmen moun. Ann renmen frè parèy nou yo, menm jan ke nou renmen pwòp tèt pa nou. Nan Ezayi, chapitre premye, le vèsè 31, li di menm jan yon ti tensèl mete dife nan yon pil fachin bwa chèch, se konsa grannèg yo ap fè a tounen yon ti zen dife dèyè yo. Pèsonn p ap ka fè anyen pou yo. Ke vle di, sou menm pawòl sa, ou wè gen de pawòl ou di moun, tankou lè w ap pran egzanp, yon grenn alimèt ou kapab mete dife nan yon forè. Lè w pase yon grenn alimèt nan yon forè, tout forè a ka boule antye, boule nèt. Ou ka boule yon forè avèk yon grenn alimèt. Yon grenn alimèt se yon tizè dife. Ebyen, li di yon ti tensèl mete dife nan yon pil fachin bwa chèch. Nou jwenn sa nan Ezayi, chapitre premye, vèsè 31. Se konsa, sa grannèg yo ap fè a, ap tounen yon ti zen dife dèyè yo. Pèsonn p ap ka fè anyen pou yo. Ki vle di gen de bagay moun yo ap fè, si n ta pran egzanp nan peyi nou Ayiti. Si n ta pran egzanp nan peyi nou Ayiti, yon egzanp ki trè klè, gen de bagay moun ki pi wo pase nou yo, gran tèt yo, yo ap fè. Yo akòz bandi pran tout peyi a nèt. Moun ap mouri, san ap koule sou tout peyi a. Nan tout pwovens yo, nan lavil lan, san ap koule. Ki vle di gen de bagay ou fè, gen de bagay ou fè yon moun, gen de bagay, gen de pawòl ou di yon moun. Mè frè e sè, pawòl sa, gen de bagay ou fè yon moun. Menm ke moun sa li ta rive byen avè w, men jis li mouri. Bagay sa p ap janm sòti sou lavi l. Non, li p ap sòti. L ap tounen yon sikatris. Bagay sa ap kite yon mak anndan lespri l. Mezanmi frè e sè, pa repouse moun sou nou. Rale moun sou nou, rale moun vin sou lavi nou. Rale moun vin sou chemen nou, paske nan lavi nou bezwen moun pou nou viv. Nou bezwen frè nou yo pou nou viv, nou bezwen sè nou yo pou nou viv. Nou bezwen tout zanmi nou yo pou nou viv. Ala bèl bagay lè frè ak frè ap viv ansanm. Ala bon sa bon. Nou bezwen yo pou nou viv, mezanmi. Pa gen moun ki pa bezwen moun sou wout li. Pa gen moun ki pa bezwen zanmi sou wout li. Gen de moman ou rive, ou bezwen moun. Gen de difikilte, gen de dlo k ap koule nan je w. Ou bezwen yon moun pou konsole w. Wi, ou bezwen yon moun pou pase men nan tèt ou, pou pase men nan zye w, ki pou di w pa kriye, pran kouraj, paske le Senyè la. Ou bezwen yon moun ki pou ba w yon mo dankourajman. Pafwa ou ka desann sou jenou w, ou febli, pandan ou febli, men ou bezwen yon moun ki pou ba w yon fouch, yon fòs, ki pou di w ou pa bezwen pè, ke le Senyè ap pwoteje w, ke le Senyè ap gide w. Ou bezwen yon gid sou chemen w. Wi, ou bezwen l. Ou bezwen l. Se pou sa k fè nan lè sa, nou pwostène pou nou lapriyè ansanm devan Seyè a. Pou nou plonje devan ta majeste l. Se moman de beni, moman de konsekrasyon. Pou ou menm k ap deja kite kabann ou, pou ou menm k ap deja kite vrèman e k ap leve, k ap pran randevou sa, randevou de la priyè nan lè sa. Ebyen, se moman pou nou pwostène devan Bondye ki gen tout pouvwa, devan Dye ki gen tout otorite, devan Dye, le rwa de glwa, le kreyatè de linivè. Nou pral pwoche devan Seyè a ansanm. Wi, nou pral pwoche pou nou lapriyè. Seyè Grandye, ou menm ki se le rwa de glwa, ou menm ki se chèf dè chèf, ou menm ki se kreyatè de linivè, ou menm Seyè pa pwisans ou, pa gras ou, pa mizèrikòd ou, Seyè, ki pwoteje nou. Ou menm ki ban nou yon souf de vi, Pè Sen, ou menm ki soufle lavi ou nan nou. Ou menm depi avan mond lan te kreye, Seyè, ou te ekri non nou nan liv ki gen non moun ki gen lavi a, Bondye. Ou menm, Seyè, ki te ranje tout zo nan kòt nou pandan nou te nan vant manman nou, nan Sòm 139. Ou menm, Seyè, ki te gentan konnen kisa nou pral ye demen, ki ekri non nou nan kaye syèl la, Bondye. Ou menm ki gen tout pouvwa, Seyè. Ou menm ki ban nou pwoteksyon nan Sòm 91, ki pase zanj yo lòd pou yo pote nou nan de pla men, pou nou pa kase pye nou sou okenn wòch, Seyè. Ou menm, Seyè, ki gide nou pa pouvwa Lespri ou, pa pouvwa gras ou, Bondye. Nan lè sa a, nou pwostène devan twòn ou, Seyè. Nou koube fas ba devan ou, Seyè. Menm jan leve kat vyeya pwostène, Seyè. Menm jan lè zanj yo, yo pwostène devan twòn ou, Bondye, pou yo ba w glwa ke ou menm sèl merite. Nan lè sa a, nou beni non ou, Seyè. Nou glorifye non ou, Bondye. Nou ba ou glwa ke ou menm sèl merite. Nou di w mèsi ankò, Seyè, pou nwit nou, sou pwoteksyon ou, sou amou, gras, mizèrikòd ou. Ou toujou kenbe nou, Seyè, de jou an jou. Ou toujou fè nou pase yon nwit sou amou ou, Seyè, sou pwoteksyon ou, Seyè. Nou pa gen mo, Pè Sen, nou pa gen pawòl. Nou pa gen, Seyè, ase kapasite pou nou ta prezante devan twòn ou, Bondye. De menm ke nou ta fè tout tan nou n ap pale, Seyè, nou p ap janm ka fin remèsye w pou sa w ye nan lavi nou, Bondye. De menm ke nou ta pran tout ane a, Bondye, nou ta pran tout lavi nou n ap pale, Bondye. Nou p ap janm ka fin ba ou remèsiman, Seyè, pou sa w ye nan lavi nou, Pè Sen. Nou koube nou, Seyè, nou beni non w, nou glorifye non w, Seyè. Nou remèsye w ankò pou lavi espirityèl nou, Seyè. Nou koube nou, Seyè, avan n ale pi lwen pou n mande w padon. Padon pou tout fot nou yo, Seyè, pou tout peche nou, Bondye. Pou tout inikite nou, Seyè, pou tout sa nou fè, Bondye, ki pa diy. Tout sa nou fè ki pa dakò ak volonte w, ki pa dakò ak prezans ou, Seyè. Tout sa nou fè ki pa dakò, Seyè Dye, avèk gras ou yo, Seyè. Paske w di, Seyè, nan pawòl ou, egzijans lachè, gen de bagay l ap mande nou ki pa dakò ak egzijans lespri a, Bondye. Ebyen, Seyè, san rann kont, pafwa nou dezobeyi w, Seyè. San rann kont, Seyè Dye, nou kite lin verite a. San rann kont, Seyè, n ap viv nan lerè. San rann kont, Pè Sen, nou konn kite wout lavi a, Seyè. Nou konn kite liy de la verite, Seyè, pou n fè wout ki pa dakò ak volonte w yo, Seyè. Ebyen, Seyè, nou koube nou pou n mande w padon, Seyè. Nou koube nou pou n mande w padon pou tout fot sa yo. Pou tout peche nou yo, Seyè, tout sa nou fè, nou konnen. Sa nou fè ke nou pa menm rann kont, Seyè. Paske depi nan vant manman nou, Seyè, nou kòmanse ap peche kont ou, Bondye. Depi menm lè ke nou tonbe sou latè, Seyè, nou kòmanse peche kont ou. Jiska prezan, Seyè, nou pa janm sispann peche kont ou, Bondye. Nou pwostène devan twòn ou pou n mande w padon, Seyè. Seyè, pafwa n ap mache, Seyè. Yon pawòl nou konn di, Seyè, konn deranje yon frè nou san nou pa rann kont. Nou konn peche kont ou, Bondye. Yon bagay nou konn fè, Seyè, san nou pa rann kont, Seyè. Li konn rann, Seyè Dye, ke nou peche, o Seyè, kont ou, Bondye. Yon bagay, Seyè Dye, ke nou konn fè, Seyè Dye. Gen de bagay nou fè, Seyè Dye, san nou pa menm rann kont, Seyè. Men nou peche kont ou, Seyè, kont Sentespri ou, Seyè Dye, kont pwisans ou, kont gras ou, Bondye. Pafwa, Seyè Dye, nou atriste Sentespri nan lavi nou, Seyè. Pafwa, Seyè Dye, nou pale sa nou pa t dwe pale, nou manyen sa nou pa t dwe manyen, nou pile kote nou pa t dwe pile. Pafwa, nou fè sa nou pa t dwe fè, Seyè. Men nan lè sa menm, Bondye, nou pwostène devan twòn ou pou n mande w padon pou tout fot sa yo, pou tout peche nou yo, Seyè. Pou tout sa nou fè ki pa dakò ak volonte w, ki pa dakò avèk gras ou, ki pa dakò ak pwisans ou, ki pa dakò, Seyè Dye, avèk prezans ou, Seyè. Nan lè sa, Bondye, n ap mande w tanpri, fè nou gras. Tanpri, fè nou gras, Papa. Fè nou gras, Bondye, pa pouvwa gras, mizèrikòd ou, Seyè. Ou di nan pawòl ou, Seyè, se bèl bagay lè frè ak frè ap viv ansanm. Wi, se bèl bagay, Bondye. E lè nou gade, Seyè, nou wè apot yo nan Ak chapitre 2, le vèsè 42. Apot yo, yo te mete tèt yo ansanm, pa t gen edizan nan mitan yo. Yo te vann byen yo, yo te separe tout sa yo genyen nan mitan yo, Seyè, pou pa t gen endijan, pou pa t gen pòv nan mitan yo, pou pa t gen grangou nan mitan yo. Men nou menm, Seyè, pafwa nou konn, yon frè nou konn ap mouri, Seyè, ak grangou. Men Pè Sen, nou konn derefize lonje men ba yo, Bondye. Pafwa, Seyè, yon frè nou konn pa gen yon rad pou l mete, Seyè, konn pa gen yon bagay pou l mete nan pye li, Pè Sen. Nou konn derefize, Seyè, pou nou fè yon jès avèk li, Bondye. Se la dezobeyisans. Se paske nou pa sere pawòl yo nan kè nou. Sa l di nan Sòm 119, vèsè 11, kote l di, Je serre ta parole, afin je ne péche pas contre toi. Si nou te kenbe pawòl sa yo nan kè nou, Seyè, pou nou te wè se bèl bagay lè frè ak frè ap viv ansanm, ebyen, Seyè, nan mitan nou pa t ap gen endijan, nan mitan nou pa t ap gen pòv, nan mitan nou pa t ap gen malere. Nan mitan nou pa t ap gen moun ki grangou, nan mitan nou pa t ap gen moun k ap soufri, Seyè. Nan mitan nou, Pè Sen, pa t ap gen moun ki touni, pa t ap gen moun ki pye atè, Seyè. Men se paske nou pa rive kenbe pawòl yo nan kè nou, Bondye. Ebyen, Seyè, nan lè sa a, Seyè, Nou konnen nou dezobeyi w, Senyè. Nou konnen, Senyè, pawòl yo vre. Nou pa aplike yo, Senyè. Nou pwostène devan twòn ou, Senyè, pou refè nou viv ankò, Bondye. Nou pwostène, Senyè, pou fè nou viv ankò, Senyè. Menm jan David t ap rele nan pye w nan Sòm 86 la, pou l ap di, Senyè, panche zòrèy ou bò kote m, pou tande lè m ap lapriyè. Senyè, nan lè sa, ou va panche zòrèy ou ankò, Senyè, koute nou, Senyè. Nou konnen ke nou pèdi pa tiraj lan. Nou konnen ke, Senyè, nou pèdi liy de vi an. Nou konnen nou pèdi wout la, Bondye. Paske nou pa aplike lanmou an vre lakay nou, Bondye. Men n ap rele w ankò nan lè sa, Senyè. Ou va kite lanmou an, Senyè, manifeste nan nou. Ou va kite lanmou an, Senyè Dye, manifeste anndan lespri nou, anndan kè nou, Bondye. Ou va fè nou reviv ankò, Bondye. Ou va panche zòrèy ou bò kote nou, Bondye, lè n ap lapriyè, Senyè. Pou w tande kri kè nou yo, Senyè. Wi, ou va panche zòrèy ou bò kote nou, Pè Sen, pou w kapab tande kri kè nou yo lè n ap lapriyè nan pye w, lè n ap lapriyè lakay ou, Bondye. Senyè, nan lè sa a nou pwostène pou nou lapriyè, Senyè, pou kite lanmou etabli nan kè nou. Pou kite lanmou etabli nan lespri nou, anndan tout nanm nou, Senyè, pou frè nou yo, pou sè nou yo, pou madanm nou, pou pitit nou, pou alantouraj nou, Senyè, pou legliz de Jezikri, fondman dè zapot. Pou legliz de Jezikri, fondman dè zapot, Senyè. Pou komite legliz de Jezikri, fondman dè zapot. Pou tout manm de legliz de Jezikri fondman dè zapot. Senyè, pou pastè nou Jean Pierre Louis Clovela. Senyè, pou kite lanmou sa manifeste nan nou, Bondye. Paske ou di se bèl bagay lè frè ak frè ap viv ansanm. E ou di nan pawòl ou, Senyè, lè yon frè ap kriye, nou dwe kriye avèk li. Li ap rejwi pou nou rejwi avè l, Bondye. Ebyen, Senyè, ilè li tan pou nou manifeste lanmou anndan lespri nou, Bondye. Paske kote k gen lanmou, Senyè, se la ou pran plezi. Kote ki gen lanmou, Senyè, se la ou etabli, Bondye. Kote ki gen lanmou, Senyè, se la ou aji, Senyè. Wi, se la ou aji, Bondye. Ebyen, Senyè, nou reyalize ke, Senyè, se sèl fason, Bondye, ke nou kapab, Senyè Dye, rete nan prezans ou e nou kapab wè laglwa ou. Se sèl fason, Senyè, nou kapab jwi, Senyè Dye, prezans ou. Se lè nou kite lanmou manifeste nan mitan nou, Bondye. Nou reyalize, Senyè, si lanmou pa nan manifeste anndan lavi nou, anndan kè nou, Senyè, nou te mèt fè tout tan nou, Senyè, nou prale legliz. Nou te mèt fè tout tan nou, Senyè, n ap mache nan jèn, n ap mache sou montay. Men si lanmou, Senyè, pa manifeste anndan kè nou, Bondye, Senyè, se menmman parèyman, Senyè. Si lanmou, Senyè, pa manifeste, Senyè, anndan kè nou, anndan lavi nou, Bondye, se menmman parèyman, Senyè. Si lanmou, Bondye, pa manifeste nan kè nou, Senyè, se lave men siye atè. Ebyen, Pè Sen, nou pwostène nan lè sa. Nou vini ankò, Senyè, pou fè nou reviv. Nou vini ankò, Senyè, pou fè nou rejwi ankò, Senyè. Menm jan David ap rele ou, pou l di w panche zòrèy ou bò kote l, Bondye. Pou tande kri kè li lè y ap lapriyè nan pye w. Pou tande kri kè li, Senyè, lè y ap rele w, Senyè. Pou tande kri kè li, Bondye, k ap retounen vin jwenn ou ankò. Ki vrèman te pèdi pa touraj lan. Men Senyè l ap rele w. Ebyen, nan lè sa n ap rele w, Seyè, pou grenn mouton ki pèdi yo. Paske, Seyè, ou te gen 100, ou te kite 99 la. Se la siveyans sa. De vwazen, Seyè, pou t ay dèyè grenn ki pèdi an. Wi, Seyè. Ou t al dèyè grenn ki pèdi an. Men tout zanj yo t ap chante rejwi ke Leseyè tounen ak mouton yo. Yo t ap kriye ke rejwi ou retounen ak grenn ki pèdi a, Bondye. Nan lè sa, Seyè, nou reyalize gen de grenn ki pèdi, Seyè. Gen sa ki pèdi dan limoralite, Seyè. Gen sa ki pèdi, Seyè, nan omoseksyèl, Seyè Dye. Gen sa ki pèdi, Pè Sen, se paske ènmi an mete men sou yo. Yo nan lari a, Seyè. Gen sa ki pèdi, Pè Sen, paske yo tonbe nan dwòg, y ap fimen. Tèt yo vin varye, Bondye. E yo pa rete anyen ankò pou yo distrè, Seyè. Gen sa ki pèdi patouwaj lan, Bondye, se paske ènmi an rale yo, Seyè, li voye yo nan mond lan, nan pran plezi, Seyè, nan fè de bagay ki pa dakò ak volonte ou, Bondye. Gen sa ki pèdi, Seyè, yo kite lin de vi an, malgre yo anndan legliz. Men, Seyè, yo pa pratike pawòl ou yo. Yo pa sere pawòl ou yo nan kè yo vre pou yo pa peche kont ou, Seyè. Y ap viv dan lapostazi, Bondye. Ebyen, nan lè sa a, Seyè, nou pwostène ankò. Nou pwostène ankò, Seyè, pou fè nou reviv ankò. Menm jan ou t al dèyè grenn ki pèdi a, Bondye, ou te retounen avèk li. Se sou zepòl li te pote m byen kontan ak li m tounen. Men wi, Pè Sen, ou kapab rechèche nou ankò, Senyè. Nou menm n ap chèche ou tou, Bondye. Pliske w di nan pawòl ou, Senyè, si nou pwoche bò kote ou, ou va pwoche bò kote nou tou, Senyè. Ebyen, pandan n ap chèche ou, Bondye, nou konnen, Senyè, ou pral dèyè nou, grenn ki pèdi yo, Senyè. Gen sa ki peri, Senyè, nan prizon. Depi yo antre a, Senyè, yo pa jwenn menm yon moun, Senyè, pou ta jije yo. Yo pa rele yo non, Bondye. Jij pa rele yo. Dosye yo pa janm manyen ditou. Kot yo ye a, y ap jemi, Bondye. Kot yo ye a, Senyè, y ap jemi. Y ap soufri, Senyè. E se sèl ou menm, Pè Sen, ki ka rale yo mete deyò. Se sèl ou menm, Senyè, ki ka rale yo, Bondye, ki ka di yon mo, yon pawòl pou yo. Se sèl ou menm, Senyè, ki ka di, Senyè, yon bagay pou yo. Se sèl ou menm, Bondye. Aprè ou, pa gen ankò, Senyè. Se sèl ou menm, Senyè, n ap mande w tanpri nan lè sa. Nou koube nou pou yo, Senyè. Nou pwostène devan twòn ou, Senyè, pou yo. Paske w se Bondye Toupwisan. Nou pwostène, Senyè, pou lavi pa nou, lavi espirityèl nou, Senyè. Nou reyalize, Bondye, ke san ou, nou reyalize, Senyè, ke san ou, Senyè. Nou reyalize, Pè Sen, ke san ou, Bondye, lavi nou, Senyè, o, pa vo anyen. Senyè, fè nou gras, fè nou gras. Fè nou gras, Bondye, pou kapab netwaye nou, Senyè. Retire tout vye pay ki nan nou, Senyè, anndan lavi espirityèl nou. Kite dife w, Senyè Dye, brile, Senyè, tout vye pay chèch ki anndan lavi nou yo, Bondye. Kite dife w, Senyè Dye, brile, Pè Sen, tout vye tach peche ki anndan nou yo, Senyè. Paske w di nan Ezayi, peche nou yo te mèt wouj tankou san. Wi, Ou ka fè yo vin blan. Ou ka fè yo vin blan. Wi, ou ka fè yo vin blan. Se sa w di nan Ezayi. Ou ka fè yo vin blan. Ebyen, Seyè, nou pwostène devan w nan lè sa. Nou konnen tout vye tach ki nan lavi nou yo, Bondye. Tout vye tach, Seyè Dye, ki tache anndan lespri nou yo, anndan kè nou, Bondye. Ki fè ke nou pa sere, Seyè Dye, pawòl yo nan kè nou. Menm jan l di nan Sòm 119, vèsè 11 la. Ou va vide klowòks Sentespri a anndan kè nou, Bondye. Ou va lave lavi nou. Ou va lave lespri nou, Bondye. Ou va lave kè nou, Seyè. Ou va lave panse nou, Seyè. K ap panse de bagay ki pa dakò ak volonte w. Ou va lave panse nou, Bondye. Ou va kite Sentespri manifeste, Seyè, anndan kè nou. Ou va kite Sentespri manifeste nan lavi nou, Bondye. Paske w se Dye Toupisan. Paske w se Mèt lavi a, Seyè. Nou beni non w, Bondye. Nou ba w glwa ke w menm sèl merite. Nou glorifye non w, Seyè. Paske w se Dye Toupisan. Seyè, nou di w mèsi ankò, Seyè. Mèsi, Seyè. Mèsi ankò, Seyè, paske w kenbe nou. Paske w kache nou, Seyè. Ou fè nou gras. Mèsi, Seyè. Mèsi, Seyè, pou legliz de Jezikri fondman dèzapot. Ou fè k ap preche yon levanjil serye. Mèsi pou yo. N ap mande w tanpri, ou va kenbe yo chak, Bondye, chak manm de legliz la, chak zanmi legliz la, chak, Seyè Dye, manm de komite legliz la, pastè legliz la, Bondye, ou va kenbe yo, Seyè. Kenbe yo. Vide gras ou an abondans, Seyè, sou yo. Nou konnen èdmi an ap atake yo. Wi, èdmi an ap atake yo. Ou va mete, Seyè Dye, kako Sentespri ou nan tèt yo. Ou va abiye yo, Seyè, ak manto Sentespri ou, Seyè. Avèk jile parabal Sentespri a, Bondye. Ou va vrèman, Seyè, mete vètman Sentespri a sou yo, Bondye. Ou va blende yo avèk pwisans Sentespri a, Seyè. Paske nou konnen, Seyè, ke èdmi an, l ap atake yo, èdmi an ap tire de flèch sou yo. Èdmi an ap tire, Seyè, vrèman, de bagay sou lavi yo. Men, Seyè, pliske w se Bondye Toupisan, nou konte sou ou, Seyè. Nou konnen w kapab. Ou ka kenbe yo e ou ka kache yo. Ou ka pwoteje yo, Seyè. Nou deja konte sou ou, Seyè. Nou deja konte sou ou paske ou tande kri kè nou yo, Seyè. Nou konte sou ou paske, Seyè, ou tande vwa nou k ap kriye nan pye ou nan lè sa. Nou konte sou ou, Seyè, paske ou tande nou, Seyè, k ap rele nan pye ou, paske se Bondye Toupisan. O non de Jezi, nou beni non ou, Seyè. Nou glorifye non ou e nou ba ou glwa ke ou menm sèl merite. Mèsi paske ou se Bondye nou. Mèsi paske ou se Dye Toupisan. Mèsi paske ou se mèt lavi a. Mèsi paske ou se kreyatè de linivè. O non de Jezi. Si nou priye w Pè, nou pa priye w antanke moun ki bon, antanke moun ki diy, Seyè, men nan non w k ap renye pou letan letènite nou priye w. Amèn. Amèn e amèn. Nou deja remèsye chak grenn moun nan lè sa ki sou chanèl la k ap lapriyè nan pye Seyè a. E nou beni non Seyè a pou opòtinite li akòde nou. A chak fwa ke nou prezante devan twòn li, se yon gras li fè nou, paske gen sa ki te fèt menm lè avèk nou. Yo ale deja, yo pa jwenn gras sa. N ap mande ou menm k ap tande nou nan lè sa, ou sou chanèl Priye avèk Frè Alphonse, sèvitè ou, frè ou, konpatriyòt ou, frè Lifrandye Alphonse. E n ap mande ou, si w potko fè sa, ou va abòne avèk chanèl la pou nou, e ou va pataje l avèk zanmi w, avèk konpatriyòt ou, avèk frè ou tou. avèk manman ou, papa ou, granpa, granpè, ou va pataje l. Konsa yo va benefisye kèlke mo de la priyè. Yo va konekte ansanm avèk nou. Nou remèsye w e nou beni non Seyè a pou opòtinite li akòde chaken de nou ki jwenn chans pou nou lapriyè nan pye l. O non de Jezi. Mèsi, mèsi. A la pwochèn. Pa bliye ke pwogram nou se 5 è chak maten, 5 è boul. E n ap pataje priyè yo ansanm. Ke Bondye beni w, ke Bondye kache w, ke Bondye pwoteje w. Bye. Ke.